Bagay sa yo nan kit makiyaj ou. M ap kòmanse avèk fon de ten. Nou konnen an anglè yo rele l foundation. Sa ki vle di, mwen menm mwen tradui l konsa, se yon fondasyon. Se sou li ke tout bagay yo pral chita. E nou konnen ke nan tout bagay gen yon baz. So, fondasyon an se li menm ou bezwen kòm baz pou mete tout lòt bagay. Dezyèm eleman ke w bezwen nan kit makiyaj ou, ki endispansab, ke kit lan pa ka ret san li, se poud. Nou konnen depi nou fin mete yon likid sou vizaj nou, fòk nou kore l ak yon bagay ki se yon poud oubyen m pa konnen, yon lòt bagay. Donk, lè nou fin mete fondasyon an, nou fin mete fon de ten an, fòk nou mete poud la chita sou li. Lè n fini, nou gen sa ki rele concealer, ke nou rele anti-sèn nan e ki pa pote non l pou bèl lèt. Li ede ou bay vizaj ou fòm ke ou vle ba li an. Epi tou li ede ou kouvri sèn. Si ou te mal dòmi epi ou ta pral nan yon aktivite ou pa bezwen pè. Depi ou gen concealer ou nan kit makiyaj ou, ou pa bezwen pè. So, li endispansab. E mwen konseye nou toujou gen de koulè. Yonn ki pi klè ke po a, epi yonn ki yon ti jan pi fonse oubyen koulè po a si nou vle. Epi tou se avèk concealer sa tou ke w ap trase sousi a. Donk, ou wè fòk ou genyen l. Nou gen, m ap di nou ke highlight, li enpòtan. Paske sa fè m di li enpòtan, se paske ou ka itilize highlight lan kòm far à paupières, si ou pa gen far à, yon gwo bagay palèt far à paupières, li ka itil pou sa. Men highlight lan mete yon lòt ten nan vizaj lan, yon lòt ekla, yon lòt bote, lè w konn kijan pou pase l, lè w konn ki kote pou pase l. Donk, lè nou fin gade videyo sa, lè nou fin tande yo, nou fin gade imaj yo, nou kapab al chèche plis sou entènèt lan pou nou wè kijan pou nou itilize yo. Gen kreyon, guys, nou pa ka pa gen kreyon nan kit makiyaj nou. E menm jan avèk fon de ten an, menm jan avèk concealer an, menm jan ak poud la, li enpòtan. E m ap konseye nou tou, jan m te konseye nou pou concealer an, pou nou genyen de kreyon. Yon nwè, yon mawon, paske defwa n ap bezwen fè kontou lèv nou, so nou pa bezwen lòt bagay, n ap tou gen kreyon mawon nou la pou nou fè li. Epi nou genyen eyeliner. Eyeliner an, li ede w travay rega w. Se enpòtan pou gen eyeliner nan kit makiyaj ou, paske li travay anpil, li ede w anpil sou rega w, si w vle elaji rega w lan pi byen, si w vle aksantye l, li bon anpil nan kit makiyaj ou pou genyen yon eyeliner. Genyen maskara. Maskara obligatwaman ou pa bezwen fo sil. Men depi ou gen maskara pou fè ti siy ou byen bèl, bon, ou pa bezwen anyen ankò. Pou moun ki renmen gloss yo, ou kapab genyen gloss. Sinon, si w renmen wouj a lèv, ou sipoze gen yon wouj a lèv nan kit makiyaj ou, paske bouch ou, depi w rive yon kote, li atiran, menm jan zye w atiran tou. Epi top des top la, mwen m rele l top des top, paske ou mèt wè tout lòt bagay makiyaj yo ap kraze kò yo nan vizaj ou, depi l parèt li di kanpe la. Jan nou ye a, n ap ret la konsa. Ou menm ki renmen swe, ou menm ki renmen monte desann lè w fin makiye, k ap fè travay kòmsi va et vient, oubyen k pral nan yon aktivite kote w ap plede fè pasi fè pala, ou kapab, ou sipoze, dizon, pou genyen yon spray fixateur. Nou tande non l? Spray fixateur. Donk se li k fikse tout bagay ou fin met sou vizaj ou yo la, ou just pran spray a ou, epi tout makiyaj pran fòm kò yo, tout makiyaj fikse la dwat pou yon dire endetèmine. Nou genyen. Demakiyan. Ou pa ka pa gen demakiyan, mezanmi, nan kit makiyaj ou. Imajine w ki fin mete tout bagay sa yo sou figi w, epi ki pral antre lakay ou, ki pral dòmi, k ap just pran on ti savon, ou lave vizaj ou. Ou malonèt anpil. Fòk ou gen demakiyan. Gen demakiyan ki an lenj, ki an papye kankou wipes yo. Gen demakiyan ki se yon lwil, ou menm tou ou ka pran lwil bebe, ou ka pran lòt bagay, men fòk ou demakiye avan ke ou lave vizaj ou. Paske lè w fin lave vizaj ou, si w pran demakiyan ou pase nan vizaj la, w ap wè kòmsi ou pa t vrèman lave l, paske ap toujou gen rezidi ki rete nan vizaj ou. Donk, se 10 eleman sa yo m te pote pou nou jodi an ki enpòtan nan kit makiyaj ou. Genyen, site yo pou nou, se fond de teint, poud, concealer, highlight, kreyon, maskara, eyeliner, ou genyen fa oubyen gloss, epi ou genyen spray fixateur, pou fini ou genyen demakiyan. Donk se potorik eleman sa yo, se potorik pwodui sa yo ke w bezwen nan kit makiyaj ou ki endispansab. Aprè lòt yo se sipleman m rele yo mwen menm. So mwen espere ou enjoy videyo sa. Si ou renmen li, pa bliye klike sou pous lan pou ban m like lan. Si ou poko abòne a chanèl lan, m espere tou ke se videyo sa ka fè ou vin abòne a chanèl lan. Envite lòt moun abòne a chanèl lan pandan ke w ap pataje videyo a. And pa bliye tou kite yon kòmantè. Li enpòtan pou kite yon kòmantè, ki vle di ke ou te gade videyo an, ke w te satisfè de videyo an, oubyen si gon bagay ke w pa t satisfè pou di l, epi la pwochèn fwa pou m ka pote yon chanjman pou nou. And chanèl lan se pou nou li ye, se nou ki pou grandi fanmi an. Donk pa bliye Francis 509 renmen nou gran konsa.